M ap tann Claudette vini. M ap tann li vini. M ap tann li vini. Pou l pale m kote l te ye, m ap tann li. Depi maten m pati m voye l al achte yon bagay, m ap tann li. Prèske gen inèdtan depi m pa wè l. M al gade pou m wè si l ap vini. M ap tann li. Yo man, gad on ti pitit man. Oh shit man, on fanm vre man. Yo man, fanmi moun sa yo se moun pou travay latè di papa. Maten m pati, inèdtan genyen depi maten m pati m ap tann li m pa m voye li pa janm vini depi maten. Kote w te ye Claudette? Depi maten m voye w al achte, kote w te ye? Se pa Ladi ki pitit ti bononm nan ki jennen m anba pawòl m kontre ansanm avè l pandan m ap vini an sa k fè m rete pou trete sa. An se sa m te voye w al fè? Pase w trè bon avèk tout rad la. Yo man, m pa konnen man, chita nan rak la la papa. M pa ka jwenn yon tifi pou m koze ni bay blag non papa. Yo man, poutèt sa m pa renmen vi andeyò a menm, paske m plis renmen al pran plezi m lavil, nèg fre, nèg pa ka jwenn fanm, nèg pran plezi, epi mwen ou konnen mwen m pa ka viv san fanm menm. So patnè m genlè Gonayiv la n ap desann wi, paske jan m wè bagay yo la menm, paske ou konnen fò kapab jwenn ti fanm pou koze wi. E sa k pral enterese m menm, m pa jwenn fanm pou m vire menm, e m pa ka viv san fanm menm. Monchè man. Epi man, lè w gen bras man, pòch ou gen ti mwayen man, ou pa ka jwenn fanm man, pou koze, pou bay, pou fè fanm lan bèl man, ou konprann? Fòk gen sa man. Nou andeyò a menm, menm plezi ou pa ka jwenn, ou pa ka jwenn yon bon pòdi pou vire man. E mwen m se yon nèg ki renmen pòdi nèt la. A men e sa l ye frè, genlè kijan n ap fè la? Bon mwen m pa konnen nèt la, mwen m gen pou m desann, pou m desann lavil menm. Bien-aimé, kòman w ye la? Anfòm wi pas. Trè byen. Anfòm poze. Mwen la w ap gade ti videyo la. Ah, m ap gade bèl ti videyo, bèl ti fanm. Ou pa w ap gade videyo bèl ti fanm. Sa vle di, ou gentan gen Jezi deja? Non, nòmalman, nèg pa, nèg poko antre legliz non. Nèg bezwen antre legliz la men nèg poko prepare pou sa. Sa ap enpòtan wi paske pa gen anpil preparasyon w ap fè pou sa. Annik senpman w ap pran desizyon epi pou w asèpte Kris kòm sovè pèsonèl ou, jis pou w kapab gen Jezi nan lavi w. Ou konnen pi gwo entèlijan an se kay Bondye, tande. Menm lè w ka fè tout bagay, men depi w pa konvèti, ou pa yon nonm ki entèlijan, tande. Sa w di a wi sa men epi m kwè m ap gentan di w sa. Ou konnen byen epi nan Bondye ou pa gen twò gwo, ou pa gen twò piti, paske lè lamò vini li pap mande kont, epi senpman e sa l vle a se li l ap fè, se konsa tou ou pa twò gwo pou sèvi Bondye, ou pa twò piti tou pou sèvi Bondye. E se konsa tou, ou pa bezwen tann di se lòd manman w oubyen se lòd papa w ki pou pèmèt ke ou sèvi Bondye. Sa vle di m ta renmen ke nou gen yon kwazad k ap dire 22 jou. Ou ta vizite nou, jis ou ta wè kòman bagay yo ye. Non men pas, pa gen pwoblèm. M ap pase vizite nou. Ki kote legliz la ye? Bon, legliz la li menm nan riyèl Simonè li ye anlè a, nan riyèl Simonè. Amen, ok. Nan ri 9 la. Amen, m ap pase vizite w. Bon, men epi ke w pa vini non. Enben ok zanmi pa m. M ap pase vizite w kanmenm. E m genyen de ti frè Ladi, epi sa fè lontan, epi m pa wè li, m pa t wè l nan sèvis la otrefwa. E sa pèmèt m ap rive kote l la. Amen, ok, Ebyen, pas. Ok, m ap tann ou. la di. Kòman w ye la? Frè Pino, kòman w ye? M pa vle mal non. M pa wè w menm non. Bon, ou pa wè non. E lakay ou m ta pral la paske m pa wè nan sèvis yo. Lakay mwen wi. Wi. Oh Jezi, gras la rabote vre. Bon, m pa wè w nan sèvis yo, m di bon, oblije fòk mwen chèche wè ki kote w ye. E se sa Matye 6, 33 di. Premye pas la se pou bay Bondye, lòt bagay yo ap vin kòm degi. Men si m pa wè w, ou konprann. Sa vle di len chache lòt. Frè Filo, e kòm ou deja konn bagay yo, kòman bagay yo ye, sa k fè w pa wè m legliz la? M gen e ti jaden anba, kote m gen pak kochon anba. Konnen m gen bannann, bagay yo, fò m netwaye yo. Avan yè m te gen de twa moun ki t ap ede m nan jaden an. Wè la m pa menm gentan la, se nan lòt jaden an la m prale la pou m wè sa m ap fè. Èske jaden yo ban m kou, ou konnen nèg an ap travay, bagay sa yo, m pa gen tan pou m al legliz la. Se sa k fè ke m pa al legliz la, frè Filo. Wi, se vre, bagay yo m konnen, jaden yo pran anpil tan, frè la di, men ou konnen fò w fè dè zefò pou w retire tan pa Bondye a, paske se pa yon pakèt tan. Sa vle di la, si ou pa fè sa, sa vle di l ap manke bon, paske levanjil, depi w nouri, fòk ou ale legliz jis pou w kapab tande kèk grenn vèsè ki kapab itil nanm. Kantik ann pran priyè. M gen bezwen frè Filo, m gon bon pawòl. Ou konnen nan zòn nan se yon moun ki konsène, se yon moun homme de Dieu ke ou ye. M gen bezwen w frè Filo. Men m pap di pawòl la jodi a, men m gon sipriz pou ou frè Filo. Ebyen pap gen pwoblèm, m ap tann ou frè Ladi. Paske ou konnen nòmalman m gen kochon yo anba, m gen jaden mayi sa a la, m pral ladann lan ankò frè Filo. M gen kichòy pou ou frè Filo, m gen pawòl pou m ap di w frè Filo, paske nòmalman ou konn ba yo. Ebyen pa gen pwoblèm. Nèg pa ka rete nan jaden sèlman ou konnen. Ebyen frè Filo, ebyen mwen nan jaden an m prale la, m ale wi. Ebyen ok, m ap tann ou. Ebyen ok, ok. Ou ba nou twòp kòd long. Kounye a ki bò w pral la? Legliz ou pral la? Wi, nan sèvis la m prale. Ebyen ok, m pral nan jaden an la. Ok, pa gen pwoblèm. Ebyen ok, ok, ok. Fò w fè dè zefò pou retire ti patisipasyon pa Bondye. A men li menm m pral fè la, men pa gen pwoblèm. Nou konprann, nou konprann. Ok, ok, ok. Pa gen pwoblèm frè Ladi, n ap wè. Ok, ok. Oh, bonswa.